Jodi a se anivèsè mennaj mwen. Men m konnen l ap tann chokola, l ap tann bag. E m konnen mwen menm. Mwen pa fanm bag, se pa mwen sa. Men anivèsè, men kado m pot pou li a. Jodi a se anivèsè li. M konnen li ta envite zanmi, pou li fè panpan, pou li danse. Ah, pa gen lespwa. M ale papa. Hey! Chè, kote w pral la menm? Se jodi a, m gen randevou a mennaj mwen. Oh, tèt chaje. Pa di m non. Kounye a m jis sòti lari a. M rankontre avè l paske m gen randevou avè l. Waw! Bon, mennaj ou a menm, kote l ap sòti menm? Misye te Ozetazini, men li gen ti tan vini. E vre? Tèt chaje, paske pou jan m gon razè la, si misye ta vin la, ou gade misye ka byen la gon ti kòb nan men. Ah, bon, byen petèt. Santi on the beat. Sa k ap fèt? Mennaj mwen. Ou fè apremidi a? Kòman m fè? M oblije. E misye kouzen w? Kouzen m wi. O kouzen! Sa k ap fèt? Alèz. Nou la menm, nou la. Mwen kontan wi. Monchè, m vrèman kontan menn, paske bon mwen parèt paske yo di m ou t ap soti Otazini. Bon. Otazini? Ah, dyaspora ka plen. Ah, men mwen jan m konprann nan paske genlè pa gen kado. Li pa di m se mennaj li? Li di m sa. Ah, mi chéri, ban m anbrase non. Wè, kado m te di m ta pot pou ou a. Sa? Wi. Sa sa ye? Sa sa ye? Kado m pote pou ou, cheri. Gen manje. Vini, vini, cheri, vini, vini, cheri, vini, vini. Yo, yo, yo. Ou pa merite, poukisa, poukisa? Oh, oh. Ou k fè m sa? Cheri, vini non. Ki ta envite m bwè avè m? Epi sa w fè? Ou pa vle? Non, cheri. Enben, ou kite m. Ou kite m. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. No, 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 no. Baz, gade men. Depi talè mwen ap bay bwèt la men, m ta tande m byen kontan la. Men.